kote nan peyi Dayiti ki pase katon kredi. Pandan m al achte yon wonm Babankou, yo mande m 50 dola ameriken. Non, ou konnen yo sanble ak Kongo, yo ba w pri sa, men yo pa vann konsa non. Yeah, e konsa ye men. Epi men, bon bagay pou m di w sa tou, se sèl Kongo yo k rich. Poukisa se sèl Kongo yo k rich tou? Ou pa di m sa non. Pale avè m ti gason m. W ap byen pale. Oh mezanmi, mezanmi. Fanatik Richie Chef ki anlè a la, si m ap byen pale rele anmwey. Ah, ou gen anpil kòb ou di la wi. Brother, se yon antreprenè k ap pale avè w la wi menn. Se yon antreprenè k ap pale avè w la, se yon asosye Coca-Cola li ye nan peyi Brezil menn. Ou konprann sa m di w la? M kwè, m pa yon lè sa, m kwè w se yon Ayisyen menn, se premye fwa w ka fè konnes sa ke m. Ou konprann sa m di w la? Ou sanble yon moun Okap tou menn. Ou konprann sa m di w la? Ya nèg Okap m ye nèg an. Brother, brother men sa m ap fè, èske, m wè, kòm m wè, w ap viv Ayiti podyab, e m kwè menn, pran kontak mwen, whatever, lè si bagay yo pa bon pou ou, kòm frè Luckson se zanmi m. M bay frè Luckson 1 milyon dola. Yon nèg frekan mesye. Yon nèg pou mesye, mesye, ah, ah. Eh, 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 ah, ah. M ap de wa dlo. M ap mete do atè. M ap di tout sa k nan bwat la la. Pale avè m paske se avèk yon moun rich w ap pale. Rich, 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 rich nèt. Pale avè m. Epi, apre live lan kite m yon kach ou paske m pa konnen si bagay yo bon pou ou fè m konnen paske frè Luckson zòn pa fè moun se zanmi m. M kwè m te ede nan fondasyon zòn pa fè moun nan, m te fè kado 8 milyon de goud. Whatever lè, si mwa ka la yo pa gen sa k panse m ka fè frè Luckson pran w nan fondasyon. Ou mete m nan Luckson? Frè Luckson, m bay frè Luckson 8 milyon de goud, e sa k fè m di w, ou pa swiv moun ki rich. Ou souse dwèt, ou te souse dwèt lè w te piti? Hein? Ah ok, m panse w te souse dwèt lè w te piti wi nèg. Non, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa. Men lè m te souse dwèt tou, aprè sèl moun ki. Ou la wè kòmsi, wè, ok, wè m nan bezwen vrèman, tande, m nan bezwen wi. Men ti kòb la yo ban m nan, ranje figi a. Pou yo, pou pa tankou yon moun rich monchè. Non, figi a pa vle m ranje, non figi a pa vle m ranje zanmi m, li pa vle m ranje non. Non, yo ranje monchè, fò yo ranje pou pi bon monchè. Fò figi a ranje. Sèl si m ta pase krèm, sèl si m ta pase krèm la wi. Non e pa krèm monchè, menm si w pase krèm li pap give up non. Lap toujou peny peny. Men sa gen, sa gen figi a pa vle manje. Men m gen 8 milyon, m gen 8 milyon, men sa gen. Ranje figi a monchè. Figi a pa ranje non. Lè w fin ranje figi a epi ranje lang pou pale monchè, rich pa pale konsa. Lang nan tou wi. Rich pa pale anpil non nèg. Nèg rich la pa di rich non. E vre. Non men la, ou gen anpil swag, ou gen anpil swag, e pa vre? Gon bagay, gon bagay, non m gen anpil kòb. Ou pa gen anpil swag tou? M gen anpil kòb. Non moun ki rich, moun ki rich pa nan bagay swag a moun, moun ki rich. Ou wè m, men m gen 10 000 dola ameriken nan men m la, e 10 000 dola ameriken m ap konte. Moun rich pa pale anpil non nèg. Kisa w panse lajan pa ka achte? Pale avè m pitit gason m. Hein? Kisa? M di w m gen anpil kòb. Kisa lajan pa ka achte? M di w di m yon bagay ou konnen lajan pa ka achte. Se sèl souf la sèlman. Lajan pa ka achte m non bro. Ah, malere w ye lajan pa ka achte w. Lajan pa ka achte m bro, bon m di w sa. Poukisa? Malere a ka achte. Yo, fè pri w, fè pri w la, fè pri, fè pri, konbyen kòb tout moun ki anndan la m achte yo nan men w. Malere a karaktè monchè. Malere a karaktè monchè.